Mesdames, mademoiselles et messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue à mon canal de YouTube, Amos el Conquistador. E jis avan mwen kòmanse, mwen envite nou pou nou abòne avèk chanèl mwen an. Byen, selon volonte pa n. Sa, se si w vle. Byen, li pa yon obligasyon. Gen posibilite jodi a, rann sèvis mennen chagren. Wi, fè byen tout tan w kapab tou. Rann sèvis mennen chagren. Fè byen tout tan w kapab. E m pral fè yon senp ilistrasyon de la mort de Da, yon ti jèn fi de 8 an, si m pa twonpe mwen, egzak, apwoksimativman, ki chaje ak talan, depi nan mond dèzespri a, otreman di, depi nan mond premòtèl la oubyen mond pretèrès la, k ap chante, lè w wè ti dam sa ap chante im nasyonal la, ki nan chante avèk sanfwa, avèk anpil fòs, avèk anpil enèji. E se la kapasite imèn. Anyway, ou te nan Ayisyen, ou menm ou te Dominiken kèlkonk, tout nasyon nèt chaje, tout moun èt imen an ne de kapasite. Vwala ke manman Da pa t an mezi ekonomik pou l te kapab pran swen Da. Manman Da pa t gen mwayen de depouvu de resous, ok? Etan done ke l te jwenn yon titè oubyen yon titèz ki te prè pou l te kapab devlope Da, met talan Da an evidans atravè lè rezo sosyo. Non Da fè eko atravè lemond. Petèt dè milyon de pèsòn gen posibilite pou wè videyo Da gras avèk titèz sa ou pa, ki t ap eseye leve li. Kòm a la manyè du parrain de Toussaint Louverture, ki te aprann Toussaint Louverture li ak ekri. Posibilite jounen jodi a, yon moun pran pitit ou, ok, l ap ba l manje, li mete yo lekòl. Jan m wè fi sa sousye de Da, m pa kwè paran m te sousye konsa de mwen. Da wi. Jan m wè fi sa k pa t menm manman Da, li pa t menm papa Da te sousye de Da, de sousye pou l te ka met talan Da an evidans, mwen m pa kwè paran mwen te sousye konsa de mwen. Paske m sonje yon bagay youn nan pwòch mwen te di mwen, se yon favè m fè w lefè ke m voye w lekòl. M al lekòl a 10 an. E Da ap 8 an, li gentan pase plizyè klas. Gen posibilite, lòske n ap fè byen pou moun, pran anpil prekosyon. Paske nenpòt mal ka rive moun nan. Moun nan gen dwa malad, menm lopital yo pa mete, yo pa prè pou yo mennen li. Epi, kiyès ki pral peye po kase a? Ou menm pandan w t ap fè byen an. Sa mande ke nou dwe pran anpil prekosyon e fè anpil pridans lòske n ap fè byen pou moun. Mwen espesyalman, kay mwen m pa konn pou lòt moun. Kay mwen m pa met kò etranje ladan l. Pa gen asòti de la. Kay mwen, moun ki nan kay mwen se madanm mwen, pitit mwen. Listo. M pa pran kò etranje lakay mwen. Ay pèsonèlman, se ma nouvèl filozofi, ok, ke m aplike. Poukisa? Si pitit mwen malad oubyen pitit mwen ta gen yon pwoblèm, mwen menm k ap reponn, menm si lapolis te vini, sa se pitit mwen, ok, tchaw, mwen m gen kesyon klè ke m kapab reponn. M pa gen kontrandi m pral bay a lapolis ni a lajistis oubyen a yon jij oubyen a yon medsen kèlkonk. Tya, ou sa k ka pase, pitit la pa leve byen epi sè tou. E menm si yo ta mete m nan prizon pou kèlke zè sèlman. Ki diferan de yon peyi ki totalman sipèstisye, ou pa konnen si se pa la maji, otreman di maladi sirnatirèl, otreman di pa maladi natirèl. Kèlkonk moun nan te gen dwa gen yon fyèv wot sou li epi yo pa mennen l lopital epi fyèv sa mennen l anba tè. Kiyès ki te defini èske se maladi natirèl e kiyès ki defini tou se yon maladi sirnatirèl? Kiyès ki ka defini èske dam nan ki bay ki se koz fondamantal lanmò Da ou pa? Pa gen medsen lejis an Ayiti. Si gen, m pa konnen. Men pa gen. Si te gen medsen lejis an Ayiti, majorite moun ki mouri yo, yo t ap eseye aplike sa. Sa se premye moun ki ka konstate yon lanmò yon moun. Rele medsen lejis. Ay premye bagay. Ok? Vwala ke yo di, lè zon di ke dam nan te gen lafyèv, yo te mennen li nan bay maji, eksetera, bagay sa yo. Byen ke je swa ne an Ayiti, men m pa gen gran rapò, m pa gen rapò avèk lamaji. M pa gen gran konesans sou lamaji. Sou lamaji nwa sitou. M pa kont pyès nèg ki nan vodou, m pa kont pyès nèg ki nan legliz pwotestan. Byen, ban m raple n kèk bagay. Nou menm pwotestan e nou menm lè vodouyizan. Ban m di w, nou menm chak ki sou tè a ne avèk yon kapasite ki rele lib arbitre. Sa se, nou kapab chwazi vodouyizan, nou kapab chwazi pwotestan. Sa pa vle di ke moun ki nan vodouyizan an ke l mal, moun ki nan pwotestan non plis ki mal. Sa se yon mank de kapasite l ye tou. E tou konsa moun nan va chwazi ni vodouyizan, ni pa al legliz. Mwen menm m gen dwa chwazi jodi a m di m p ap al legliz ankò, m fini. Yo pa ka mete m ni nan prizon, e yo pa ka fòse m al legliz. Ok? Paske m pa depan de pyès moun, m granmoun apre Bondye ki nan syèl la. M chwazi relijyon k fè m plezi, m chwazi kote m vle ale. Menm Bondye pa fòse moun ale nan sali a. Bondye wi. Paske l kreye w avèk yon kapasite ke libre arbitre pou w ka deside. Otreman di, ou lib pou fè sa w vle. Tou senpleman, gon jijman final. Écoutons la fin du discours, crains Dieu et observe ses commandements, car là ce que doit tout homme, car Dieu amène toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Fin de citation. Posibilite e gran espri sa k rele Da a, li pral kontinye èv li a nan mond dèzespri a, otreman di nan le séjour des morts, hein, avant que la poussière retourne à la terre auquel elle y était, et que l'esprit retourne à Dieu qui l'a été donné, a dit Salomon. Posibilite rann sèvis mennen chagren, manman w pa t ka pran swen w, otreman di paran w pa t ka pran swen w, men w te jwenn yon titez ki te kapab fè edikasyon w. Anyway, li te mete lavi w an evidans, li te respekte talan w, l ap fè w soti sou rezo sosyo. Èske akòz de lanmò sa, jan yo pwotagonize ti dam nan la ki t ap bay èd, èske l pa pèmèt ke lòt tout timoun yo pèdi tout privilèj ke yo ta ka genyen yo, kote ke paran yo pa gen kapasite ekonomik pou ke yo kab reponn a bezwen yo, epi yo jwenn yon moun ki fè yo yon obèn, ki fè yo yon favè, yon favè. Lòske yon moun fè yon èv sosyal avè w, li fè w favè, rele obèn, sa di yon bagay ou pa merite. Se manman w, papa w ki dwe w, an reyalite. M di w sa, manman w, papa w ki dwe w. Depi w wè moun sa yo pa t fè pou ou, ou mèt di m lavi w sou chans. Sèl eksperyans veki. Se pou rezon sa m pase m pran pil imilyasyon. Men pyès nèg pa ka vin di m, vin kanpe nan pou repwoche m. Premye nèg ki t ap manke w dega a se mwen. Paske m pa yon nèg ki pran san m pa bay non. Ok ou ban m manje m fè sa pou ou. Naama, dekwa paske repwòch, m se yon nèg ki rekonesan. Repwòch se bagay m pa travay pou sa. M pa engra nan vi a, men repwòch m pa travay pou sa. Ok, pou rezon sa, m pa vle pou yon moun fè m kado anyen gratis. Ok, nou fè yon chanjman, nou fè yon echanj. Ou ban m isi, m ba w laba. Ou ban mwen espès epi m ba w an nati, epi se fini. Pou rezon sa, m te gentan pran tout imilyasyon m ta pran pou pitit mwen, m gen 2 pitit. Yo dwe grandi an diyite. Yo dwe gen yon vi de estanda. Mwen travay pou sa. Pou rezon sa, m fokis lavi mwen sou fanmi mwen. La famille se compose du père, de la mère et des enfants. Ok? Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre quand il sera vieux, qu'il ne s'en détournera pas. Fin de citation. Pou rezon sa, ou pa dwe engra lòske yon moun t ap fè byen pou anyway. M pa byen konnen kit li se tuteuse Da, otreman di, ki koz lanmò espesifik li. Men il y a des années ke l t ap pran swen l. Men, où étiez-vous? Poukisa ou menm ou pa asime responsabilite pitit ou? Ou dwe antre nan konsyans, ou dwe gen yon konsyans kòm moun pou gade èske yon moun te pran la relèv pou l pran edikasyon, l pran plas pa w la, ke ou pa t gen kapasite pou te fè, epi li pran plas ou a, epi kounye a jounen jodi a, se li ki pwotagonize kòm kriminèl. Ou bliye dè zane l t ap fè byen pou pitit ou a, l ap ba l manje chak jou, li mete li lekòl, l ap devlope talan li sou lè rezo sosyo. Epi, jounen jodi a, li gentan yon bèt nwa jounen jodi a, jounen jodi a, li gentan se yon kriminèl, jounen jodi a, se li k bay pitit ou a. Petèt si l te pi move moun pase sa k pase yo, konbyen k t ap mouri nan men l deja? Konbyen timoun nan sa l ap gade yo ki mouri? Il y a des dizaines d'enfants, hein, entre ses mains. Soyez consciencieuse, madame la mère de Da, afin ke ou kapab soti pwòp nan jijman an. Gen konsyans, afin ke pa diskrimine dam nan. Anyway, li ta fon, li ta komèt yon bagay konsa, men kite Bondye pou li jije. Kite livrè yo grandi ansanm ak bon gren yo, epi lè mèt la vini, la fè triyaj la. Tout sa w pa gen prèv, ou pa ka aksepte l kòm verite. Aksepte ryen san prèv. Wè? Posibilite, si w gen prèv, jwenn a medsen lejis la. 2, jwenn avèk jistis peyi w pou yo kapab di w kisa w dwe fè. Men, pa voye monte sou rezo sosyo. Pa diskrimine dam nan ki te fè w favè, ki t ap jere pitit pou ou. Li pa t dwe pitit ou a, an reyalite. Men, m vrèman rekonesan ke la terre lui soit légère. Da, n ap rankontre nan mond de lespri a, au-delà du voile. E m konnen kote w ye a, ou an pè. E w ap resevwa tout rès ansèyman ke ou pa t gen dwa resevwa nan mond mòtèl la. Mèsi, m envite n ka abòne avèk chanèl mwen an. E bon kouraj. E ann reflechi pi byen. Ann chèche bonè sou tè a. Amo el Conquistador. Merci beaucoup.